cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Non pas à nous, ô Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Céleste Père Jésus-Christ, notre roi, notre beau Père céleste, notre bon berger fidèle. Nan minit sa, nou vini devan w pou nou di w mèsi pou byenfè w yo. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou sentete w, mèsi paske w pa janm abandone nou. Ou toujou pran responsabilite w, ou toujou ede nou. O, mèsi paske bonte w renouvle pou nou chak maten. Bonte w renouvle pou nou chak maten ki koz n ap respire toujou. Bonte w renouvle pou nou chak maten ki koz ke nou ap viv toujou. Nou di w mèsi Bondye. Mèsi paske w se Bondye nou. Mèsi de ce que w pèmèt nou sèvi w avèk entelijans nou. Nou ap adore le vrai Dieu, le Dieu du ciel, le Dieu de la Bible. Nou beni non w. Nou beni non w Senyè paske ou gen tout pouvwa, tout otorite. Nou beni non w paske ou kapab fè tout bagay. Nou beni non w paske ou konnen tout bagay. Nou beni non w paske ou tout kote an menm tan. Nou eleve non w, nou beni non w, nou manifye w. O sen, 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 tu es saint, ô notre Dieu. Nan minit sa a, nou vini devan w avèk peyi Dayiti. Nou vin mande w padon Senyè pou chak grenn moun nan peyi Dayiti. Nou mande w padon Senyè paske nou aji mal. Nou rekonèt ke nou aji mal. Nou rekonèt ke nou aji mal antre nou menm Ayisyen. E sa fè nou parèt lèd nan figi lòt peyi yo. Nou vini devan w Senyè pou nou di w padon. Padon Senyè paske nou engra, paske w te delivre nou epi nou bay lòt la pote non an. Nou di ke se li yo ki te delivre nou. O Senyè, nou vini devan w pou nou mande w padon. Padon Senyè paske nou pa louwe w ase. Padon paske nou pa rekonèt ase sa ou fè pou nou. Padon Senyè paske nou san konsyans. Malgre tout sa ou fè pou nou, nou pa louwe w ase, nou pa ba w enpòtans ase. Nou vini devan w nan nwit sa pou nou mande w padon pou chak grenn Ayisyen, kit sa k ap viv ann Ayiti, kit sa k ap viv aletranje. Nou bese byen ba devan w Senyè pou nou di w, Senyè nou fè anpil krim nan peyi Dayiti. Senyè nou aji mal antre nou frè ayisyen. Nou vin di w Senyè, nou konprann ke nou kraze, brize, anpil bagay ki fin konstwi, nou kraze yo, nou gaspiye yo. Senyè, nou vin mande w padon. Nou vin mande w padon espesyalman paske antre nou frè ayisyen, nou kidnape lòt. Antre nou frè ayisyen, nou tiye lòt san rezon. Antre nou frè ayisyen, nou pa vle wè lòt la fè pwogrè. Nou vin mande w padon, Senyè, pou fason ke nou aji mal antre nou. Nou vin mande w padon, Senyè. Se avèk asirans nou konnen ou padone nou, Senyè, de tout peche nou yo, de tout sa nou fè ki mal devan w, Senyè. Pandan ke nou pa sonje pou nou ta repete tout peche ke nou chak grenn Ayisyen fè, men ou menm nan presyans ou, nan syans ou, Senyè Dye, ou va pase e w va padone nou, Senyè. Ou va geri nou, Bondye, paske ou se Bondye ki konn padone. Ou se sèl Dye pami lòt yo ki kapab padone. Se sa k fè nan minit sa, nou prezante peyi Dayiti avèk chak grenn Ayisyen, kit sa ki fèt ann Ayiti, kit sa ki fèt nan lòt peyi. Depi se Ayisyen ki nan orijin yo, nou vin mande w padon pou yo, Senyè, pou padone nou, pou libere nou, Senyè, paske nou konnen w se Bondye ki kapab padone nou. Kondisyon pou padone nou, se pou nou padone youn lòt, e se pou nou mande w padon pou peche nou. Se sa k fè, Senyè, nou vini kote w, nou vin mande w padon pou padone nou. Se avèk asirans nou leve devan w pou nou di w mèsi paske w padone peche nou yo e pou nou pwofite prezante nou, prezante devan w, Senyè, plent nou yo. Senyè, peyi Dayiti sal. Senyè, peyi Dayiti pouri. Senyè, peyi Dayiti pa kapab ankò. Chak grenn moun ki ladan li, y ap viv nan pè. Chak grenn moun ki ap viv ladan yo, yo pa viv. Anpil maladi atake yo paske estrès peyi a pote yo ale. Pa gen doktè, pa gen manje. Ou konnen jan sitiyasyon peyi a ye, Senyè. Mwen remèt peyi sa devan w, Senyè. Senyè, men peyi a. Se zafè nou li ye, Senyè. Se zafè nou li ye. Menm si moun ap viv nan lòt peyi, men yo toujou anvi retounen lakay yo. Senyè, peyi pa bay moun chans pou viv ladan l. Peyi a se yon bout tè l ye. Li pa ka fè moun anyen, men chak grenn Ayisyen ki nan peyi sa, Senyè, ki ap fè peyi sa pase pou sa l pa ye a, nou remèt yo devan w, Senyè. Nou mande w va repanti yo. Nou mande w va konvèti yo. Fè de yo yon lòt moun, Senyè. E konsa nou menm nou va rale yon souf nan peyi a. Senyè, nou di w mèsi paske malgre tou, bonte w renouvle pou peyi sa chak maten. Si bonte w pa t renouvle pou peyi sa chak maten, Senyè, nou konnen lè konsa li te gentan fini deja. Lè konsa, Senyè, pa t ap gen moun ladan l ankò, men se paske bonte w renouvle pou chak grenn Ayisyen, pou peyi a tout antye chak jou. Nou di w mèsi paske ou bon e bonte w renouvle chak maten. Nou eleve non w, Senyè, nou di w mèsi pou tout sa w fè pou nou nan lavi nou. Senyè, nou remèt lekòl peyi Dayiti devan w. Ou konnen kòman timoun sa yo, yo pa jwenn chans pou yo ale lekòl. Nou remèt lekòl devan w. Nou remèt legliz devan w. Nou remèt lopital yo devan w. Nou remèt mache yo devan w. Nou remèt chak biznis yo devan w, Senyè. On peyi pa ka fonksyone konsa. Se sa k fè nou vin devan w, nou vin di w, Senyè, tanpri gras, pitye, favè pou peyi Dayiti. Netwaye yo, Senyè. Chak grenn moun ki ap bay pwoblèm, pirifye peyi sa, Senyè, e fè gras. Se sa k fè nou louvri pòt peyi a ba ou, Senyè, nou di w antre ladan l, silvouplè. Paske kote w rantre, se lapè, se lajwa, se lanmou. Nou remèt peyi Dayiti devan w, Senyè. Nou mande w va pran l kòm zafè pa w e fè sa ou vle ladan l. Fè de peyi Dayiti sa ou vle, Senyè. Nou remèt li ba ou. Nou mande w va pran l e fè pou nou, Senyè, bagay ke nou menm nou pa t espere. Nou priye o non de Jezi. Amèn.